Kèt mesye, santi m raz nan baz la mwen sèl la wi. Pa yonn nan nèg yo jodi a. Ba Dezou, Adji chèch, ba Adji Djomeni. Kèt. Sa k ap pase nèg yo nan baz jodi a ou pa nan baz. Oh! Oh, sa k ye papa? Ou poze atis. Yo, kounye a m apèn ap pale la mwen sèl mwen la patnè m nan baz m pa nèg men. Monchè ou konnen nèg. Lòt nèg yo ap nan lari a. E si w konnen nèg, bon blag. M sot ap, ou wè kòman m bouke, m sot ap vin la nèg, m ap kouri nèg. Ti Joe wi menm. Sa misye gen? On bokit dlo manman misye voye l al pran, misye m wè se trennen y ap trennen ansanm avèk galon an, avèk bokit dlo a. Ki moun li rele ki pou ede l pote se mwen menm. Monchè m pete gaz, fò ta di se on vitès m gen anba pye m menn. Enben, anyen Ti Joe pa gen pou l fè, li rele w pou w ede l pote ou menm ou te ka leve l? Si m te ka leve. Ou pa t ap ka leve l. On bokit dlo m di w wi, gwo Ti Djo pa te ka pote on bokit dlo. Ou konnen jan w chèch la la ou ka leve on bokit dlo menm. Gade. Gade kalatach la k ap male, k ap pale mal a bra chèch. Sa w vle di la ou gwo nèg pase l? Ou menm. Ou gwo nèg pase m. Epi m vire pou m gade w byen. M pa m vire monchè pase mwen konnen mwen wè kote m ap kote m poze m la pa menm pa gen nèg ki gwo nèg pase m la. Ou gwo nèg pase m? Genlè w pa gade w byen, ou pa gade nan miwa? Ki pèz ou ka leve? Konbyen kilo ou ka leve patnè m? E pa avan m leve pèz la, se pou m gade w, pou m gade m. Mwen m wè m gwo nèg pase w. Gade, m gwo nèg anpil la patnè m. Ou gad kòman w tankou se yon ti zo, yon ti zètol. M gen lapè non. Genlè lè manman w te fè w, li pa t ba w tete. Yo, se sa k fè w chèch kon, se sa k fè w chèch konsa. Si m te jwenn yon bagay ki te lou, si m te fè misye. Ou mèt chache sa w vle a, chache l. Leve, leve sa m wè baz. Sa. Kòm ou gwo nèg pase m, leve l m wè. Vye ti bagay piti sa w di m pa ka leve a. Se paske l piti menm ki fè m di w leve l la wi baz. Leve l pou mwen menm. M ap fè w wont. Mwen m ap leve ak yon sèl men. M ap tann ou. Gade pou w wè. A bon sèl men w te di nou a de men w pa ka leve l. Ou wè son nèg la chouye? Li louvri, tann mwen. Kite m debouke. Kite m debouke. Nèg la gwo non. Ou te di a bon sèl men ou met de men ou pa ka leve. Non, tann mwen, m ap leve. M ap leve. Se mwen ki di w m ap leve. Tann mwen. Leve non, baz. Kite m fè yon ti debouke, monchè. M ap tann ou wi, frè m. Gade, gade, gade ti zo mouda nèg la. Ou mèt fè yon kou. Fè yon kou pou mwen wè si w ka leve. Fè yon kou pou mwen wè si w ka leve. Kòm ou di m gwo nèg pase m. Ban m konpay. Men li wi. Bon mwen m te bon pase w, mwen m te fè yon ti souleve, ou menm ou pa fè anyen ladan l. Li louvri baz. Ou wè nou de nèg chèch menm jan nou pa menm gen pwa. Yo patnè m li louvri mesye. Kèt, bagay la kase senti m wi baz. Li lou, li lou nèg bagay la lou anpil wi menn. Atchè. Nan sans lan la menn, nou de moun chèch menn. Se pa la bon menn. Genlè w ap pale mal an mwen avè w nou menm jan. Men sa nou pa ka leve. Men kaka.